Salut tout super branche nou yo, avèk nou Lens Valmy. Byenvini pou nouvèl videyo sa. E pou kòmanse, m ap di sa, m panse Fredly Jean Baptiste, antanke manadjè Fednaelle François, gen erè ke li menm li dwe evite fè yo. Paske lè yon moun nan menm domèn avèk yon moun w ap manage, tout sa ke ou menm ou di oubyen ou fè de moun sa ki nan menm domèn avèk moun w ap manage lan, nan tèt pa moun sa ou fanatik li, yo pral di se moun ke w ap manage lan ki voye w, oubyen se pou kraze lòt moun sa, pou moun pa w la avanse, se sa k ap nan tèt nenpòt moun ki nan menm domèn avèk yon moun ke ou menm w ap manage, oubyen w se zanmi, oubyen ou gen yon lyen ki sere ansanm avèk moun sa. Fredly Jean Baptiste, nou konnen ki se manadjè Fednaelle e ki Fednaelle temwanye kòman Fredly bon pou li, ki chanjman Fredly li menm li pote lakay li tou sa. Nou te tande sa pa gen anpil jou kote Fednaelle t ap pale de Fredly, t ap montre si li menm li grandi, li chanje, se Fredly. M panse sa yo se trè byen temwanyaj sa yo. Men kounye a konpòtman Fredly li menm li vin pi strik, sa vle di gon fason li menm li dwe ye, si l pa vle atis li an li menm li sal. Kote m prale, ebyen genyen Widiana Boudot ki te fè yon pòs maten an, kote li te mete kèk foto, li t ap mache, jwe baskèt, tou sa, men avèk yon ti rad ki te yon ti jan bagay, tout kò l parèt, nou konnen kòman kò Widiana li menm li ye. Men se yon foto tou ki chaje avèk filtè, ok. E m sezi wè foto sa yon pakèt moun reposte l, m pa konn kisa ki pouse moun yo reposte l. M te reposte l kote mwen menm nan caption pa m nan m te di konsa, èske nou e devine a ki moun Widiana ap jwe? Gen moun ki te di se avè m l ap jwe, gen moun ki te di a ti frè l, gen moun ki te di a mennaj li, gen moun ki te menm site non Kelly. Donk kote depi gen Widiana gen Kelly. Ok, genyen plizyè lòt blogè, medya ki te poste l, genyen Pimp News ki te poste foto Widiana kote l te di, li te di Widiana plen kou ze. Ebyen se la Fredly Jean Baptiste ta pral fè yon kòmantè kote genyen plis pase 120 moun, prèske 130 moun ki yo menm te reyaji avèk kòmantè, lè m di reyaji, te kòmante tou anba oubyen reponn kòmantè Fredly Jean Baptiste lan. Pami moun sa yo gon pakèt moun ki fache, ki pa dakò, sa deranje paske nou konnen jan kò Widiana li menm li ye. E misye rezon ki fè moun sa yo pa kontan oubyen deranje se paske se Fredly ki fè kòmantè a. E m sur yo gen rezon paske Fredly li menm li se manadjè Fednaelle. Gen yon moun ki te di poutan ou pap vle yo pale mal de Fednaelle. Bon, wi se a rezon Fredly se defansè Fednaelle jan e Kit Kat te di l nan show a, e se nòmal antanke manadjè l fòk li defann moun li, men si ke ou pap dakò yo di mal de moun pa w la, m kapab di ki nan menm domèn nan, se nòmal pou ou menm tou pou evite di sa k ap blese yon lòt moun ki nan menm domèn sa. Fredly Jean Baptiste te fè kòmantè sa kote l te di ze a tankou l bouyi twòp, li pete, li dekale pou kont li, epi l mete yon emoji men nan vizaj konsa. Se kòmsi se yon bagay ki degoutan, ki Ok, so se sa, ebyen se kòmantè sa Fredly li menm li fè ki deranje yon pakèt moun, yon pakèt moun pa dakò fason misye li menm li reyaji sou foto e Widiana. E kòmantè sa te genyen 8 è de tan nan moman mwen menm mwen pran screen nan, sa vle di pandan moun sa yo ap reyaji, yon pakèt like tou, tou sa, m panse Fredly te wè l, li te ka retire l tou sa, men li just kite l. Petèt se pou l kanpe dèyè sa l di a oubyen se sa l te santi, se sa l te vle fè pase kòm mesaj. Mwen pa konnen, men mwen menm, sensèman, sa deranje m tou. Li deranje m pou plizyè rezon. M wè yon pakèt lòt moun ki fè vye kòmantè, konsa tou gen yon pakèt lòt moun ki fè kòmantè ki montre yo renmen l. Pa egzanp, gen Michael Marabeau ki se youn pami premye moun ki te kòmante yo, ki te mete kè pou Widiana, tou sa. Ou konprann? Mwen menm, rezon ki fè l deranje m, se paske se Fredly, ok? Paske Fredly, se imaj. Fednaelle. Menm jan Fednaelle se imaj Fredly. Nou wè lè Fednaelle rive yon kote de kiyès l ap pale, de Fredly, de fanatik li yo, de menm tou, lè Fredly fè yon bagay, yo pral di se manadjè Fednaelle la. E se sa l ye vrèman, ou konprann? Se manadjè Fednaelle. Menm si Fednaelle pa gen anyen pou wè avèk kòmantè Fredly, konpòtman Fredly, men se sa y ap wè. Sitou Widiana nan menm sektè ansanm avèk Fednaelle ki se sinema. E nou konnen konn gen ti bouch pa gou antre moun sa yo. So m panse se yon bagay ki gentan fèt, men m pa ta swete l repete, swa pou Widiana oubyen nenpòt lòt moun. E m panse Fredly nan nivo kòmsi Fednaelle mete Fredly, lè m di mete Fredly, m ap pale de fason l pale de Fredly, montre Fredly pote chanjman, Fredly s on modèl pou li. M panse Fredly dwe repanse bagay yo pou evite rantre nan de bagay ki kapab fè konfli, ki kapab sal imaj atis li an. Se sa mwen menm mwen panse. Jan m di nou, gon pakèt lòt moun ki reyaji, ki fè vye kòmantè, e menm pi mal ke pa Fredly a, mwen di pi mal paske pou mwen s on vye kòmantè sa ye, fason l pale, emoji, reyaksyon yo. E, men, ki se de moun ki te kapab toujou fè l anba pòs Widiana, Widiana petèt te ka reponn kèk, sa t ap pase paske se pa de moun ki, se pa de pèsonaj piblik, se pa de moun ke yo vrèman konnen, men se de moun ki ap fè de kòmantè pou swa destabilize moun nan, pou kraze moral li, e m panse atis yo jwenn sa anpil, petèt Widiana kapab abitye a sa, li jere sa, men lè se yon moun kòmsi ki gen yon non, se yon bagay li pap janm bliye. Sa vle di menm si apre 10 ans l ap sonje Fredly te fè tèl kòmantè. Men si se yon fanatik ki fè l la, petèt, si l fè yon lòt foto, yon lòt bagay, fanatik sa fè yon vye kòmantè, l ka sonje, ah, m te wè non sa kòmante, men l pa pral sonje kiyès moun sa, tou sa. M panse, e li enpòtan, paske wè mwen menm m se yon moun ki menm like. Avan m like yon bagay, m toujou gade èske m dwe like, ok? So, de menm tou, yon moun, lè ou kòmante yon kote, li enpòtan pou w konnen èske m ka kòmante la? Èske kòmantè m lan, li pa pral deranje yon pakèt bagay, ok? Paske, e sa ki fèt la, li gentan fèt, sèlman Fredly ta dwe repanse bagay yo, evite pou l pa rantre nan lojik fè de bagay k ap sal imaj li, paske se yon pèsonaj piblik, pou l pa rantre nan de bagay k ap sal Fednaelle, ke li menm l ap manage. M panse sa se trè byen pou Fredly li evite. Jan m di nou, mwen menm, foto yo m te wè yo deja. Nou konnen Widiana se kò l, se pa kay yon doktè l t ale, l t al eseye fè kò l, bagay yo mal pase nan men l. M panse se kò l natirèl e m pa kwè gen anyen ki mal nan sa. E mwen menm mwen wè Widiana de fas. So, mezanmi, e wè moun ta wè. E wè moun ta wè. Anhan, m pap di anyen non. Anhan. So, mwen se Lens Valmé. Randevou trè byento pou yon lòt videyo si Papa Bondye prete m lavi. M renmen nou anpil. Koupe!